Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Zachary Herivaux sot pase 397 jou san jwe foutbòl. Pèsonn pa t konn kisa Grenadye a genyen, te jis genyen sispisyon. Klèb li an pa t janm fè deklarasyon pou di jwè a blese. Epi dènyèman la, Zachary rejwe foutbòl. Enben nan videyo sa, nou pote pou nou kisa Zachary te genyen ki fè l te absan pandan tout tan sa yo, ki kote l te pase, ak tout etap li andire. N ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Ane 2023 ta pral konplike pou Herivaux, aprè ke l te fin byen kòmanse sezon an ansanm avèk Tampa Bay Rowdies, milye teren an te gentan jwe 7 match e make yon gòl. Li ta pral santi yon doulè nan iskojanbye an mas 2023, nan yon sesyon antrènman ansanm avèk ekip li. Zachary Herivaux pa t panse ke sa te grav, men doulè a ta pral pèsiste e answit li ta pral dyagnostike tendopathie proximale des ischio-jambiers. Kisa li ye? Se yon doulè ke yo santi nan aryè iskojanbye yo. Li koze akoz de tranzisyon regilye, fleksyon ak ekstansyon hanch yo, e blesi sa, le pli souvan se kourè yo ki genyen yo. Jeneralman, doulè yo konn ale aprè yon kout peryòd, men pa nan ka Zachary Herivaux a. Li pase anpil mizè ansanm avèk doulè sa, li menm deklare ke dèfwa menm chita l pa t ka rive chita pandan nenpòt 8 mwa, donk yon fason pou n konprann kisa li t ap andire. Li menm deklare ke dèfwa doulè a konn tèlman twòp, li konn rete tou kanpe oubyen akoupi sou vant pou l kapab manje. Akoz de doulè sa, li fè sezon 2023 a li pa jwe, li ta pral vin rate kòmansman sezon 2024 la nan USL Championship la akoz de yon MCL Spring Right ke l te genyen nan kòmansman sezon an. Men aktyèlman la, Zachary retounen jwe foutbòl aprè ke l fin rate 12 joune chanpyona dezyèm divizyon peyi Etazini an. Se te yon veritab konba pou Zachary Herivaux li menm ak tout fanmi l pou retounen jwe foutbòl aprè tout tan sa yo pase deyò teren ap soufri pou rèv li. Li rejwe foutbòl aprè 397 jou fas avèk Sacramento FC e ekip li an te bat 1-0. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa. N ap pote soutyen a Zachary Herivaux li menm ak tout fanmi li. Pa ezite like videyo sa, comment, pataje. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen an, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.